Bonjou tout pèp ayisyen. Bonjou lemond. Ti mesye 400 yo. Videyo sa e pou nou. Ti mesye chen mechan yo. Videyo sa e pou nou. Se sa t fè m ba nou yn kamera nòmal pase sa map di a la pran ti tan. Kite sòlda 400 t tonbe sou li pran tan pou tande l. Kite sòlda chen mechan t tonbe sou li pran tan pou tande l. Se bon m di nou yon grenn bagay. Sòlda pa mete chèf nan goumen. Humm. Sòlda pa met chèf nan goumen. Jodi a 14 oktòb. Mesye, lanmò 100 jou a chen mechan pa nan goumen, ok? E viv ansanm li ansanm nan viv. Dayè nou pwouve nèg yo nou konn viv ansanm ke yo. Ou konprann? Nou pwouve kòmsi nèg sa yo, nou konn viv ansanm ke yo. Ou konprann? Pase depi yon lajan debloke kòmsi pou peyi sa, nèg sa yo avè sou yo, y ap tire kout chèz, y ap tire kout bizbòl, y ap tire kout baton, kout bal ap tire antre yo. Ou konprann? Mesye konnen viv ansanm li ye, kit bò 400 kit bò chen mechan. Se nou rete yon grenn goumen pou n fè la. Ok? E sa k fè m ap prepare m, m ap gonfle venn mwen. E sa k fè m ap prepare m la, m ap gonfle venn mwen, m ap met dokiman atè a. Pou ki nenpòt batay ki vini an. Bagay pou m pral goumen la a kòmsi a nèg a zam parèy mwen kòmsi lè sa yo voye dèyè yo vini yo pap yo pap epanye nou ni nou tout yap dèyè vin tiye. Humm. Pèp bò lakay nou dwe sipoze ap fonksyone alèz pou yo pap tande son bal nan tèt yo. On nèg 400 fè on nèg chen mechan on bagay li pa fè l plezi. Tou al jwenn nèg chen mechan an di sa l fè a l pa fè l plezi ou pral rele lamò, lamò menm ap fè kontak a jeneral li a ki se chen mechan. On nèg chen mechan tou fè on nèg 400 on bagay tou al jwenn li. Epi l ap rele jeneral li a l ap jere sa. Mesye mesaj sa pou ni nèg chen mechan pou ni nèg lamò 100 jou map di nou sa tande sa. Mesye pou nèg kap fè tiktok yo kit sòlda 400 kit sòlda chen mechan. Nou gen rad bon rad sou nou, n abiye fre. Ou konprann? M pa mete nou pale de peyi. Afè mwen nèg ap pede fè live, yap poze w kesyon pyèj, ou pa konn kòman pou reponn, m pa mete nou kòmsi fè bagay sa pou mwen. Nou ka moute live, nou ka bay blag pale bay ti bouzen nou, moun poze nou kesyon pase sou li di moun nan pa bagay sa nou vin regle. Nèg 400 an kòmsi lage yon videyo, Nèg chen mechan an pa byen avèl kòmsi ou ka gad video a gadel pa fè vye pòs nèg 400 tou nèg chen mechan lage yon video ou pa byen avèl pa fè vye pòs ay mesye m kwè Bondye mwen ton sèl goumen m fè la e sa m tande kap vini map tann wi. Pase chak jou yon moun, yon moun fèt yon jou, ou gon jou pou mouri. Yeah. Pase mwen m pap janm pè. Pase konsa, e konsa m fèt, e konsa m ne. E lè m mouri, m konnen m mouri. Bagay ki rele pè a, m pa ka pè. Pou yon lajan peyi ap gaspiye l ranse vin a Kenya anyen. Vin a Salvador anyen. 44 konbe milyon dola. Epi yon pèp ap mouri grangou mesye. Hum. Yon pèp ap mouri grangou mesye. Pèp la ap dòmi sou fatra, leve sou fatra. Hum. Goumen antre nou e pa anyen l ap itil nou. Ou konprann? M gen nenpòt 25 a 28 kès bal kadach, kòmsi bal, kòmsi k te pran ti seren k ap wouye la. Mwen e nèg sa yo m ap tann pou m tire yo. E yo m ap tann pou m tire yo. Sa t gate, kòmsi sa k ap pran wouy, kòmsi t nan kwen an lontan yo pa gen anyen pou yo fè. Di nou sa mesye. Nou ret on sèl goumen pou n fè. Viv ansanm pa ka pè, viv ansanm pap janm pè. E n ap gonfle ponyèt nou. N ap batay a nèg sa yo jouskobou. Yeah, nou la pou n respekte leta pou lè gon leta serye. E nou pa bowòm, nou pa ka di kòmsi nou pa konnen leta reziste. Rezistans leta a la, men n ap aplike lòd leta lè leta fè sa kòmsi ke li dwe fè kòmsi pou peyi a. E pa kòmsi yon bòpi. E pa kòmsi yon bò ap souse epi yon bò ap mouri grangou non mesye. Sa rann 25 goud pa m pa ka rete. Pandan n ap di e move kòb, e kòb sesi, e kòb sela, e kòb sela, ba pèp la wè e kaka n ap pale mesye. Si nou konprann. E jodi a kòmsi m te gen pou m te vin la, pou m te vin fè ti pale sa. E m swete kòmsi sòlda 400 aplike l, sòlda chen mechan aplike l. Pase nèg sa yo vle lagè, lagè kòm a lagè. Yo vle lapè, nou la pou lapè. Menm si w tande nèg ap ranse, nèg ap di, Lanmò 100 jou pa vle lapè, Jeff Gwo Lwa pa vle lapè, sesi pa vle lapè, sela pa vle lapè. Lontan e zak m te konn fè m met kòb nan pòch mwen, m pa t konn nan goumen. Yeah, m pa t konn nan goumen lontan. Èske w konprann? M pa t konn nan goumen lontan. Goumen e pa bagay m renmen. Yeah. E sa t fè m di nou, pa okipe yon moun k ap vin di w sesi, sela, sela. Ba nenpòt moun wè k ap ranste la, k ap bavade la, si l renmen peyi l, li t ap lakay li la. Pa chita nan yon mikwo kòmsi vin ranste. E lakay li l t ap ye la, pou l defann peyi l. Tout moun wè la e ranse y ap ranste. Pa gon moun ki ka regle anyen nan sa k ap fèt la la. Nou konprann? Pou yon moun di m konsa w ap ranste la pou lapè, pou sesi, pou sela, fò w di m kiyès ki voye w. Fò w di m ki wòl ou jwe nan anndan peyi a. Di m ki wòl ou jwe, di m kiyès ki voye w. Ou konprann? E menm jan Dorcéna te konn ap fè l, nou te konnen e kòmsi E leta te deplase sa menm tout kote pou lapè CNDD a? Ou menm kiyès ki voye w? Bann blofè, bann vòlè. E mwen t la mò 100 jou a. San pè vrapè, bra kiyè, grenn nan mouda.